Petèt ke nan nivo sa la ou fatige avèk videyo sou pwokrastinasyon m yo. M konprann ou, men m sèlman vle w reponn yon grenn kesyon pou m ka fini seri videyo sa anpè. Èske w te konnen ke pwokrastinasyon pa oblije yon move eksperyans pou ou? Wi, m konnen 5 dènye videyo m yo pataje konsèy pou ede w pwokrastine mwens, men kòm nou pa ka retire pwokrastinasyon totalman nan lavi an, nou ka eseye pwokrastine nan yon fason ki itil nou. Alo! Mwen se Louse André Cadet e pou m fini seri videyo sou pwokrastinasyon sa, m vin pale w de kijan pafwa m konn pwokrastine pozitivman. Ok, la a, nou konn tout ti sekrè sou pwodiktivite m yo nèt! Waw! Byenvini nan Les Lundis de Louse! Si w prefere li yon atik olye w gade videyo sa, ale sou sit mwen an pito. Tape lou.ht/procrastiner-positivement oubyen klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo YouTube la oubyen lyen ki nan bio Instagram mwen. M ap raple ke pwokrastine se pa fè tach ki enpòtan oswa ijan pou nou nan moman. Kidonk, kit m al bay blag olye m etidye, kit m al fè devwa pito, teknikman, se pwokrastine m ap pwokrastine. Pwokrastine pozitivman vle di fè yon bagay ki ka itil mwen e ki bon pou mwen pandan m ap pwokrastine. Menm si m ta vle pwokrastine mwens, m konsyan ke m pa ka retire pwokrastinasyon totalman nan lavi an. M ka sèlman chache pwokrastine mwens, paske gen de jou, kote pou yon rezon oubyen yon lòt, m ap pwokrastine kanmenm. E se poutèt jou sa yo ke l te enpòtan pou mwen pou m t aprann pwokrastine pozitivman. Lè m vrèman santi m pa anvi fè yon tach, lè malgre teknik m itilize pou ankouraje oubyen motive m yo, sa pa rive mache, m eseye pwokrastine nan yon sans ki ap favorab pou mwen, m chache kontwole direksyon pwokrastinasyon an pran, m kanalize l. M byen di, m eseye, paske se pa toutan m rive pwokrastine pozitivman. Gen defwa kote m pwokrastine anpil e trè mizerableman. Men, menm si sa pa mache a chak fwa, m prefere eseye kontwole jan m ap pwokrastine an olye m kite se pwokrastinasyon an ki kontwole m. Atansyon! Videyo sa pa la pou li ankouraje w pwokrastine. M t ap vrèman renmen ke w ta chache pwokrastine mwens si w santi sa nesesè, men m konseye w pwokrastine pozitivman pou jou kote w pa ka anpeche w pwokrastine yo. Kijan m pwokrastine pozitivman? Ase souvan, lè m ap pwokrastine, se nan telefòn mwen m ale. Poutan, gen plis ke yon milyon lòt bagay m te ka fè olye m ret nan telefòn nan ap monte desann sou rezo sosyo pa egzanp. E menm si m ta deside rete nan telefòn nan, m ka vire sa nan avantaj mwen, m ka fè ansòt ke m pwokrastine avèk entansyon, m ka fè ansòt ke pwokrastinasyon an li itil mwen. M ka divize aksyon m fè pou m pwokrastine pozitivman yo nan de prensipal kategori. Fè yon bagay ki enstriktif, fè yon bagay ki detann mwen. Premyèman, fè yon bagay ki enstriktif. Yon bagay ki enstriktif pou mwen se yon bagay ki ogmante eksperyans oswa konesans mwen. Pou mwen sa ka vle di plizyè bagay. M gen dwa al li yon liv oubyen yon bann desine ki edike m sou yon sijè. M gen dwa al gade yon dokimantè oubyen yon fim. M ka al tande yon podkas. M ka al fè rechèch sou kèk sijè ki enterese m. Sijè sa yo pa oblije fè sans. Yo ka san sans, men sa k esansyèl se ke yo aprann mwen yon bagay, menm si konesans sa pa parèt itil sur le moment. Epi m ka al aprann fè yon bagay, m ka al bouje kò m avèk yon pakèt lòt posiblite ankò. Avantaj ki genyen avèk aksyon sa yo, se ke yo kenbe lespri m avèk kò m an mouvman, yo ede m fè sèvo m travay, donk m pa totalman gaspiye tan m vre. Dezyèmman, genyen fè yon bagay ki detann mwen. M renmen chwazi konsyaman fè yon bagay ki fè m santi m byen. Pa egzanp, m gen dwa pran yon ti repo, m ka pran yon poz, detann mwen, pase tan avèk moun ki konte pou mwen oubyen ofri tèt mwen yon ti moman plezi. Mwen nouri ijans pwokrastinasyon an avèk yon aktivite m konnen ki ap byen fè m santi m byen, pe enpòt sou ki fòm nan. An menm tan, gen defwa kote m konn ap pwokrastine san m pa rive poze yon aksyon ki antre nan youn nan de kategori m sot site la yo, m pa gen anvi pou m kontwole aksyon m ap poze pou m pwokrastine yo. Si ou menm tou ou konn nan ka sa, gen yon konsèy ke m ap ba ou e ke m panse k ap itil ou, e konsèy sa valab tou pou de kategori m sot site yo. Pe enpòt sa w ap fè pou w pwokrastine an, ba li tout atansyon w. Kisa sa vle di? Prete atansyon a sa w ap fè pandan w ap pwokrastine an. Pa fè l a mwatye, eseye pa distrè. Konprann sa w ap fè an. Poze tèt ou kesyon sou li. Obsève tèt ou pandan w ap fè l la, epi fè an sòt ke lè w fin avèk sa w ap fè an, ou aprann oswa konprann youn oubyen plizyè bagay anplis. Menm si aktivite w ap fè an li pa enstriktif oubyen repozan, ou ka fè li itil ou. Ann di pa egzanp ke ou anvi gade plizyè videyo blag san rete. Oke, pa gen pwoblèm nan sa. Men, pandan w ap gade videyo blag sa yo, eseye konprann sans ki genyen dèyè kèk pawòl avèk aksyon ki fèt. Prevwa reyaksyon moun yo. Ou ap gade yon videyo atis ke w renmen. Oke, obsève detay ki nan videyo yo, epi tande pawòl yo, gad kijan ekleraj la ye, kijan koulè an ye, kout kamera yo. Donk, gen plizyè fason pandan w ap pwokrastine an, ou ka fè an sòt ke ou sòti avèk yon bagay ke ou aprann oubyen ke w konprann. Pou m konkli, m vle di ke m vrèman kontan paske m rive fè seri videyo sou pwokrastinasyon sa. Byen antandi, m si e sèten ke gen yon pakèt lòt konsèy ou ka jwenn anplis de sa ke m bay yo. E m pa pretann ke teknik m pwopoze yo ap mache pou tout moun a chak fwa. Menm pou mwen, yo pa mache a chak fwa. Men m vrèman espere ke ou menm ki gade videyo sa yo, ou ap jwenn kèk ide ak enspirasyon pou eseye pwokrastine mwens. E pandan w ap fè efò pou devlope abitid ki ka ede w pwokrastine mwens, m swete w genyen pasyans avèk konpreyansyon pou tèt ou, pou lè w pwokrastine malgre efò w yo. Sa ka rive ke malgre tout konsèy ou jwenn, ou poko ka pwokrastine mwens oswa pozitivman. Se pa grav. Sa pwobableman rive tout moun pou yo pwokrastine e valè w pa diminye akoz jou kote w pa rive rete pwodiktif yo. Men mwen ki ap ba w konsèy sa yo, m di w ke m konn pwokrastine tou donk. Pwokrastinasyon ka gen plizyè koz e sa ka rive ke pafwa li genyen batay lan. Annatandan, aprann de eksperyans ou yo, aplike konsèy ou wè ki bon pou ou yo, fè efò pou amelyore pwodiktivite w, men pa janm bliye trete tèt ou avèk konpasyon. Nou pa wobo e li nòmal pou pafwa nou fatige oswa nou pa anvi fè yon tach. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. M swete ke w te apresye l e ke an jeneral ou te renmen seri videyo sou pwokrastinasyon an. Antouka, mwen m te apresye l e m aprann anpil de li e an menm tan tou m t apresye sipò ke nou te bay videyo yo. Mèsi anpil, m espere wè nou lendi pwochen. M ap swete n bon lendi epi bon semèn. Se te avèk nou Lousandre Cadet. Bye!